Jeremi, nou pral rantre ladan l. Men sa k fè mal la, pataje live la, byeneme. Men sa k fè mal la, Evanjelis Jimmy. Se lefètke Sè Rose, Jòj mouri, m ap gade maten an nan yon live, alelouya, y ap mande pou vandèm l. Sa mesye, m pa dakò avè l. E sa ki rèd la, w ap gade m le monde ki m ap tande yon radyo, yon moun k ap pale ki di konsa ke e gon pastè ki te preche, li di atis ayisyen yo, lè yo mouri se kèt yo fè pou yo, Kounye a la, men se kèt y ap fè pou sè a. Ki pa bèl, ki pa bon. Byeneme dan le Senyè, m ap di l sa ankò. Tout, alelouya, animatè, m pa bezwen konnen pastè, k ap pran timoun Sè Jòj yo pou vin mande, byeneme, e sal n ap sal. Premyèman, nou sal e vizaj timoun yo, nou sal, alelouya, vizaj levanjil. Si sè a pa travay pou sa, Tout kote li konn al nan konsè, kote yo peye l, kote yo pa peye l, tout pastè sa yo ta sipoze reyini, alelouya glwa a Dye, te mèt mwen menm, alelouya glwa a Dye, bon, e pastè Robinson mwen gen radyo Pisè Gèrye, alelouya, nou pa bezwen ap monte sou radyo, alelouya, nou bezwen èd pou sè Jòj paske, alelouya, e pa t gen preparasyon ki fèt, alelouya glwa a Dye, nou bezwen konbyen, konbyen ou ka bay, alelouya, paske, alelouya, sister a, nou. Kokobe yo. E si sispann pran pèp la kokobe yo, alelouya, glwa a Dye. Se pa konsa labib mande pou on nèg trete madanm li. Alelouya. Se pa konsa labib mande. M pral ba w pale evanjil Simi. Nou wè evanjil Simi, alelouya, e sèvant la rive on moman e kote li di, alelouya, glwa a Dye, l al nan terapi. Ou tande, se pa yo k di non, ou tande vwa Sè Jòj k ap pale. Li pral nan terapi, pafwa mari a ap di, alelouya, m pa gen tan pou bagay sa yo. Pou l benyen madanm ni. Li pa gen tan pou l mete yon kilòt sou madanm ni, alelouya, glwa a Dye. L ale san kilòt. E menm doktè sa ap pale avèk sister Sè Woz, l ap di, a, si w ta fè sèks a mari w, ou ta fè bon lanmou avèk mari w, e sa e youn nan pi bon terapi, ou t ap anfòm. Lè li di mari a sa, alelouya, li, jan l pale, li di fò l ta peye l pou l ta kouche avè l. Tout ti anvlòp y ap bay yo, Evanjelis Simi, alelouya, glwa a Dye, fò yo ta ba li l, alelouya, glwa a Dye. Evanjelis Simi, anvan m fè plas ansanm avè w, alelouya, glwa a Dye. Kesyon sou maryaj, Evanjelis Simi. Nan 1 Korentyen chapitre 7, Evanjelis Simi, alelouya, glwa a Dye. N ap kòmanse l, alelouya, nan vèsè premye. Bon, kounye a, ann wè kesyon nou mande m nan lèt nou an. Wi, yon nonm fè byen si l pa marye. Men, sitèlman gen dezòd lachè deyò a, se pou chak gason gen madanm pa yo. E konsa tou, se pou chak fanm gen mari pa yo. A e pawòl Bondye k ap pale la. E se pou gason an fè tout devwa yon mari dwe fè anvè madanm li. E konsa madanm nan dwe fè anvè mari li. Madanm nan pa ka fè sa l vle ak kò li. Se pou, alelouya, se pou mari a kò madanm nan ye. E konsa tou, yon mari pa ka fè sa l vle ak kò li. Se pou madanm nan kò mari a ye. Piga youn repouse lòt. Nou repete l ankò. Piga youn repouse lòt. Esepte si nou te antann nou sou sa pou yon moman pou nou ka lapriyè. Men apre sa, tounen, alelouya, men apre sa, tounen, tounen, tounen nou ansanm pou n viv tankou mari ak madanm. Sa vle di pou n tounen tankou mari ak madanm, sa vle di adore. Ou fin lapriyè, ou adore avèk madanm ou. E sa, glwa a Dye. E si nou pa fè l konsa, nou riske pa kontwole kò nou ankò. Lè sa a, n a ka tonbe pi fasil nan pèlen Satan. Pawòl Bondye. Wi, Evanjelis. Kò w se pou mari w. Kò mari w se pou ou. Kèlkeswa, si w t ap lapriyè, ou oke, nou gen yon sèvis n ap fè. Nou menm jan tou, nou lan radyo a, nou fin fè tout sa nou fin fè. Si mari m bezwen m, se nòmal pou mari m jwenn mwen. Menm lè m pral kòmanse, si mari m bezwen m, se pou mari m jwenn mwen. M pa ka ap sere kò m pou m pa vle lè mari m bezwen m li pa ka jwenn mwen. Se ou menm tou, men e gason an ou pa ka ap sere kò. Ki bagay sa? Ou pote tèt, ou pote non, ou di w se yon sèvitè. Pou madanm ou bezwen w pou fè terapi ansanm avè l, pou li bezwen w pou di pou peye l, pou l peye w pou fè sa pou fè a ansanm avè l. Men mezanmi, kote w jwenn li? E evanjelis Simi, alelouya, glwa a Dye, alelouya, ou wè, e sèvant lan li menm, l ap pale avèk yon chagren. Li repete yon pawòl la, men l fèt, li mouri vre. Li di, an, an, pou m vin mouri, alelouya. Ou konn sa, ou konn sa, men pwoblèm mwen nan, m pa pral di. nan mond evanjelik la, non. M ap di nan sektè ayisyen. M ap pale de ayisyen. Alelouya. Si Sister Rose te divòse avèk mari l, yo t ap di li pa kalifye. Li pa ka chante ankò. Li se yon pechadò. Li pa ka parèt vizaj li ankò. Paske men manmzèl, alelouya, glwa a Dye, e li divòse. Men byenneme dan le Senyè, glwa a Dye. Alelouya. Èske tout sa nou tande yo la avèk zòrèy nou? Alelouya, glwa a Dye. Nou konnen gen anpil moun, se mesye jij, se madanm jij. Alelouya, glwa a Dye. Èske nou wè tout sa? E sister li menm, li t ap pase nan fwaye a la, jiskaske li fè yon premye strok, li rantre nan dezyèm, kounye a, men l pral anba tè. Men l ap glase nan mòg la la, pa gon moun ki, alelouya, ou mèt si, alelouya, pa gon moun ki kapab di, alelouya, bon, sè Rose, pou jan m te renmen w, fè yon ti deplase ban m ede w glase. Li mouri pou kont li. Sa vle di, byenneme dan le Senyè, gon dezòd, gon levanjil k ap preche, alelouya. Ou tande sa sistè a di, l ap, alelouya, l ap prepare chante pou fwaye, pandansetan li menm anndan kay li, tèt anba. Lè l ap chante, li gon dlo k ap koule nan kè l. Bagay yo pa bon pou li, byenneme dan le Senyè. Èske fwaye a, li sipoze fèt konsa? Èske fwaye a, li sipoze, alelouya, glwa a Dye, alelouya, nan liy ke l prale a? E gen anpil moun, alelouya, glwa a Dye, ki gentan mouri deja. Hey, gen mouri deja. Gen ki mouri deja, byenneme dan le Senyè, paske pastè yo di yo pa gen dwa divòse. Alelouya. Men kounye a la, byenneme dan le Senyè, Labib di, alelouya, jiskaske lamò nou separe. E kòman lamò nou separe, alelouya? An nou pran, alelouya, le ka sè Jòj. Alelouya, ou ta gen yon fi nan men w konsa ki malad, ou kite l, ou al pran yon lòt fi, byenneme dan le Senyè. Alelouya, la ou vyole lalwa. Sa w fè a, li pa bon, alelouya, glwa a Dye, paske ou pa kenbe madanm ou nan anyen, li pa fè anyen sou ou, byenneme dan le Senyè. Sa vle di, byenneme, alelouya, glwa a Dye, gen anpil medam yo k ap soufri. Mwen konnen, alelouya, gon dam, alelouya, yon bèl dam, yon bèl grimèl, alelouya, glwa a Dye. E tout tan mari l ap bat li, yon pastè. E tout tan mari l ap bat li, lè l rive legliz la, bò machwè l, ou konnen se yon grimèl, bò machwè l tou ble, tou wouj. Lè w mande madan pastè gen, li di non, tonbe m te tonbe. Bon, pèp la dakò avèk sa. L ap sere pou mari a, alelouya. Ou konnen, alelouya, li fè yon stwok, li mouri. Fi a mouri sou kabann nan, si tèlman fi a pa gen enpòtans pou misye, misye pa menm konn si fi a mouri. Mezanmi, alelouya, glwa a Dye. N ap di w si w poko prè, alelouya, pa fè maryaj pa emosyon. Maryaj se yon bagay ki sakre. Alelouya, glwa a Dye. Lè de moun ap viv, pa gon kesyon, alelouya, afè pa. Mwen menm avèk madanm mwen la, li gen don pa l. Mwen gen don pa m. Sa pa vle di fò m rayi Evanjelis Jimmy. Sa pa vle di Evanjelis Jimmy fò l rayi pou don pa l. De don sa yo nou pran yo nou kole yo ansanm. E pou l fè dife pou nou avanse. Madanm mwen, alelouya, li chante. Mwen menm mwen chante. Madanm mwen se yon konpozitè. Alelouya, li konpoze chan. Mwen menm m konpoze chan. E pifò albòm yo se li menm ki ekri pifò mizik yo. Alò m pral gen jalou pou sa, pou kisa la? Okontrè m santi m kontan lè madanm mwen ban m yon tèks epi m ranje kò m, ou konprann, pou m chante tèks la avèk fyète. E ou gen vwa pou sa. Amen. Madanm mwen di, cheri, men yon chante la mwen ekri la, sa e ou gen vwa pou sa. Pa ka gen jalouzi paske, alelouya, les deux deviendront une seule chair. Madanm ou pa ka bezwen kouche avè w pou w ap mande pou peye l. Sa pa biblik. Li pa biblik. Lapè Bondye avè w. Sa vle di, byenneme dan le Senyè, alelouya, m ap di w sa jodi a, alelouya, li fè lèd, li sal, alelouya, glwa a Dye, alelouya, e pou jan sistè a pral anba tè. Nou pral rantre nan dezyèm pwen an, Evanjelis Jimmy, alelouya, rete nan pwen sa, e n ap tande w, Evanjelis. Amen, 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 amen. Si mari m, mwen menm mwen konnen, mari m li menm li gen plizyè don. Lè w wè l kenbe yon mikwo l ap preche se gwo koze. Lè w wè l ap adore se gwo koze. E pou m chita pou m ap gade mari m, m ap di Bondye mèsi pou don an. Mwen menm mwen gen don pa m. Se toutan m ap di sa, don pa m, wi m konpoze mizik. Nan de twa segond la, m ap gade pou jounen m kapab konpoze nenpòt 10 mizik. Si m di m ap konsantre m pou Bondye, Sentespri Bondye ban mwen, m ap konpoze. Mari m konpoze tou. Men mwen menm, m gen dwa konpoze, li konn konpoze, men mwen, li toujou di sa, ou gen don sa. Don pa w la plis pase m, pase ou menm pou jounen ou ka ban m nenpòt 10, mwen menm, m pa ka ba w 10. Men li menm, li chante, mwen konn konpoze mizik la. Se li pou chante l, paske vwa pa l, li gen vwa pou sa. Bondye fè l pou sa. Mwen menm mwen chante, men m pa ka parèt devan vwa l. M pa ka parèt vre, men se mari m li ye. Tout sa k ap fèt, nou fè li ansanm. Nou fè l ansanm. Bon, an nou pran egzanp Evanjelis Simi, alelouya. Men nou gen 4 bank account nou Evanjelis Simi. Alelouya. Pa Evanjelis Simi an pèdi. Pa m bon. Bon, se pa m nan li oblije itilize. Alelouya. Li pa janm ale nan bank la pou l al dèyè kat pa l. Men se pa m nan li toujou itilize. Alò, èske m oblije gen pwoblèm pou sa? Non. Èske m oblije bay madanm mwen pwoblèm pou sa? M pa ka ba l pwoblèm pou sa paske tout kote l ye m la. Nou la. Li agoch, mwen agoch. Li adwat, mwen adwat. Ou p ap wè non. Ou p ap wè youn pou pa wè lòt. Epi ou konn sa k pwoblèm mwen, Evanjelis Simi? Pandan mesye yo ap pale sou pwoblèm sa, Evanjelis Simi, sou divòs. Alelouya. Lè yo wè mwen menm ansanm avèk madanm mwen, yo gen pwoblèm. Yo gen pwoblèm. Kalkile w byen, on pastè nèke rete, li wè m avèk madanm mwen, li di sa fè misye pa mouri. Ou konprann? Olye pou l ta lapriyè, pou l ta di, alelouya, a ban m priye pou koup sa yo, pou yo rive, alelouya, li mande pou m ta mouri. Men m rebuke li lakay li o non de Jezi. Paske m gen travay Bondye m ap fè, alelouya, e sa m ap fè e pa bagay magouy k ap fèt. Evanjelis Simi, nou wè sè Rose t ap soufri anndan mezon an. E alelouya, lidè yo, alelouya, alelouya, dakò pou l soufri anndan mezon an. Lidè yo dakò, alelouya, pa gen youn ki ba l yon konsèy, ta rele, alelouya, pastè Jòj, m pa e pastè l ye, e pastè Jòj. E nan, alelouya, nan tep sa a ki te pase depi 2017, e pastè Jòj pa janm monte pou l ta di non. Men kiyès ki pastè Jòj? Men ki moun mwen ye? Sa madanm mwen di a, se pa vre. Alelouya, li jis rete an silans, alelouya, e jiskaske sitiyasyon li menm li vin mouri. E legliz kote l te mache, alelouya, glwa a Dye, fè yon gran, alelouya, fè yon lòt bagay ki pa bon ankò, evanjelis Simi. Ou tande yon bagay konsa, alelouya, glwa a Dye, e de moun sa yo se pou rankontre avè yo. Se pou rankontre avè yo. Wi! Li te oblije rete nan kay la pou te timoun yo, men kounye a èske timoun yo p ap viv? Timoun yo ap viv. Y ap viv. Kounye a li mouri, li mouri pou kont li. Pou kont li. E sa k fè byeneme nan Lesenyè, n ap di w si w pa pwason, w pa rantre nan nas. Ou poko prè pou marye, alelouya, chita, alelouya, pou tande levanjil, alelouya, glwa a Dye, lè w prè a, w a marye. Emèn wi, emèn wi. Alelouya, byeneme nan Lesenyè, mwen menm etanke on pastè, on nèg, m pa konn si gen on pastè anba, m pa konnen ki lidè k anba, m pa gen pwoblèm avè w, ou mèt jije m jan w vle. Mwen menm etanke on pastè, alelouya, glwa a Dye. Alelouya. M p ap tolere okenn medam, ni gason, pou toulède bò. Alelouya, glwa a Dye. Alelouya, pou w ap pase mizè, pou w tonbe fè stroke, ou fè yon dezyèm stroke, e pou w mouri. Non, sa byeneme dan le Senyè, glwa a Dye. Alelouya, sans ipokrit sa, alelouya, glwa a Dye, li pa nan mwen. Lapè Bondye ansanm avè w. M pa pral preche sou rezo sosyo pou m di w pou w divòse, pou w kite mari w. Men yon ka konsa ki reprezante, byeneme dan le Senyè, pitit abandone manman, mari abandone madanm, e kay la tèt anba, e sister a li menm, alelouya, misye ap fòse sister a chante, menm sou chèz woulant li potko kanpe. Alelouya, l ap fè l mande agoch adwat, li pa gen aksè sou lajan yo. Byeneme dan le Senyè, an nou serye. W ap tande nan voice la, alelouya, glwa a Dye, alelouya, li achte kay pou 19 mil, on tè pou 19 mil dola, alelouya, glwa a Dye. E pandansetan, sister a li menm se moun Okap, alelouya, byeneme dan le Senyè, nou konnen kòman li achte plizyè. Youn nan bagay e ki fè m mal la, Evanjelis Simi, nou pral rantre ladan l. Men sa k fè m mal la, pataje live la, byeneme. Men sa k fè m mal la, Evanjelis Simi. Se lefètke sè Rose Jòj mouri, m ap gade maten an nan yon live, alelouya, y ap mande pou fè antèman l. Sa mesye, m pa dakò avè l. E sa ki rèd la, w ap gade m le moten ki m ap tande yon radyo, yon moun k ap pale ki di konsa ke e gon pastè ki te preche, li di atis ayisyen yo, lè yo mouri se kèt yo fè pou yo. Kounya la men se kèt yap fè pou sè a ki pa bèl, ki pa bon. Byeneme dan le Senyè, m ap di l sa ankò. Tout, alelouya, animatè, m pa bezwen konnen pastè, k ap pran timoun Sè Jòj yo pou vin mande byeneme, e sal n ap sal. Premyèman, nou sal vizaj timoun yo, nou sal, alelouya, vizaj levanjil. Si sè a pa travay pou sa, tout kote li konn al nan konsè, kote yo peye l, kote yo pa peye l, tout pastè sa yo ta sipoze reyini, alelouya, glwa a Dye, te mèt mwen menm. Alelouya, glwa a Dye. Bon, e pastè Robinson, mwen gen radyo Pwisan Gèrye, alelouya. Nou pa bezwen ap monte sou radyo, alelouya. Nou bezwen èd pou sè Jòj paske, alelouya, e pa t gen preparasyon ki fèt, alelouya, glwa a Dye. Nou bezwen konbyen ou ka bay, alelouya, paske, alelouya, sister a, nou, l ap lèd anpil pou n al mande sou rezo sosyo, l ap lèd anpil pou n al mande sou radyo. M pa gen pwoblèm si w vle fè jès avèk pitit sè Rose. M pa gen pwoblèm avèk sa. Ou ka vle fè jès, se yon atis, alelouya, se yon atis espirityèl konsa, alelouya. Ou ka vle beni timoun yo, se byen. Men, alelouya, glwa a Dye, mwen, li fè lèd anpil, mesye, pou n ap desann ti figi nou tankou sou frisken, alelouya, pou n ap mande pou sè Rose, li pa travay pou sa. Alelouya! Yon atis konsa, byeneme dan le Senyè, tout kote l konn chante nan konsè, alelouya. Youn nan ba, ou konn sa k vekse m, Evanjelis Smith? Jodi a m fache, Evanjelis Smith. Alelouya! Lè m di w m fache, m pa fache pou m goumen, men m ap pale verite. Pale verite. Si sè a gen mari l, mari l la. Nou pa ka pran timoun yo pou n ap mande. Paske lè kòb yo te konn ap fèt, alelouya, se li menm a mari l ki te konnen. Timoun yo te la, sèlman timoun yo potko gon responsablite. Yo la pou yo manje ti manje, yo achte ti tenis, achte ti bagay. Men, alelouya, glwa a Dye, nou pa ka ap monte yon rezo sosyo pou n ap mande pou sè Rose. M pa dakò. E tout pastè yo ta sipoze reyini, alelouya, glwa a Dye, si se vre. Se sa k fè, alelouya, glwa a Dye, m siyen sa jodi a. Si sister a gen kòb li la pou li antere, n ap fè buzz sou non li, alelouya, ke fyèl nou tout pete youn aprè lòt. M siyen l nan lavi nou, paske, alelouya, e pa pandan moun nan mouri a pou n ap pwofite, pou n ap fè kòb sou do l. M pa dakò avèk sa, byeneme nan Lesenyè. E sa k fè, byeneme nan Lesenyè, jodi a, alelouya, m ap di, alelouya, lidè ayisyen, nou bèbè, stop! M pa gen pwoblèm, timoun yo ka pale de manman yo. Se manman yo. M pa gen pwoblèm. Men afè pou n ap mande sou rezo sosyo, li lèd. Li lèd. Sa se gate figi nou e se fè pale Bondye mal. Yes. Si yon moun vle anba live la, li kapab di m manti. Kit katolik, kit pannkotis, kit advantis, kit alelouya glwa a Dye, alelouya temwen Jewova, kèlkeswa sa l ye, alelouya. Poko janm gon moun anndan legliz sa yo ki mouri pou yo ta kite l santi. Santi, non. Y ap fè tout sa k depan de yo menm pou yo kapab antere l. Amen, wi. Byeneme nan Lesenyè, li te gon kote l pèsevere. Amen, wi. Kote kote l t ap mache a, kote kote l t ap chante, kote l t ap bay dim, kote l t ap bay ofrann lan, kote kote sa yo. Mesye, sispann fè makak, sispann fè grimas. Mesye, m gade nou kòm lougawou. Paske, alelouya, byeneme, nou pa ka pran non sèvant lan pandan l ap glase pou n ap fè buzz avè l, pou n ap fè kokayin avè l. Li lèd. Sektè evanjelik la, ban m di w yon bagay. Li lè li tan. Ti bagay tè atè sa yo, li lè li tan. E pou nou fini ansanm avè l. Li lèd anpil. W ap gade, alelouya, on lòt menm pwofite ap tire pwen. O, yo t ap pale, alelouya, e swadizan moun e ki payen yo, bagay sesi sela. Menm pastè sa ki te site non, alelouya, e lòt konfrè, alelouya. E li menm si w ta adrese l, alelouya, l ap envesti. L ap envesti. Yes. Alelouya, l ap envesti. Alelouya, glwa a Dye. Yon sèvant konsa, alelouya, tout pastè ta dwe reyini. Reyini ansanm. Reyini ansanm, alelouya, si pa gen kòb vre. Mwen di sa, si kòb sè Rose la, kòb antèman l la, n ap fè buzz avè l, mwen deklare m siyen nan lavi m. Alelouya, glwa a Dye. M siyen wi. Dans le nom de Jésus. Amen, wi. M siyen. Dans le nom de Jésus. E sa k fè byeneme nan le Senyè, n ap di mete lòd nan dezòd. E pa pè de preche de mesaj tèt anba. Alelouya. M sonje Evanjelis Smith fè yon emisyon, alelouya, sou maryaj. Alelouya, glwa a Dye, nan Boston. Se pa de medam ki te rele, y ap kriye. Pastè a di non ma sè, ou oblije ap pran kalòt. Pastè a di non ma sè, ou oblije ap pran kout pye. Pastè a di non ma sè, alelouya, jan bagay la ye a, rete la. Rete la. Pastè a di ma sè. E sa ki rèd la, dam nan gen youn ki rele k ap kriye, li di konsa, mesye a, pastè a fòse l marye avè l, li pa t vle mesye a. Li fòse l marye avè l. Lè l fin marye avè l, kounye a mesye a ap fè l pase mizè, li di l se pou l rete la. Mesye a kite l, mesye a al fè pitit a lòt fi deyò. Pastè a di l rete la. Li di pastè a li pa ka rete la. Pastè a di wi se pou rete. Li di kounye a mesye a kite l wi, men mesye a al marye avèk yon lòt fi. Pastè a di li menm li pa ka marye. Li menm li pa ka remarye e l di w li jèn, li santi chak lè l rete l santi l gon bagay k ap monte l nan tèt li, li pa konn sa pou l fè. Ou mechan! Ou mechan pastè, ou mechan, ou mechan, ou Alelouya. mechan. Ou wè anpil, yo monte sou Facebook, y ap voye monte tchalala, tchalala. Pechadò pase yo pa gen tankou yo. Alelouya, glwa a Dye. E sa fè byeneme nan le Senyè, sa fè m mal pou jan sè a mouri. Alelouya. E ou menm Radyo Pwisan Gerye, gon pawòl Bondye toujou enspire m lè n ap lapriyè. Lè ke nou di, alelouya, glwa a Dye, pa gen malfektè k ka kope sou lavi m, o non de Jezi. Amen, wi. E m ap di tout medam, e tout mesye tou, n ap pale pou toulè de bò Evanjelis Simi, e k ap soufri nan fwaye, alelouya, pa okipe okenn magouyè k ap di w rete mouri la. Rete mouri la. Alelouya. Paske lè w mouri, w ale pou kont ou. Sè Rose plen moun dèyè l. Li gen 10 000 moun. Li gen 20 000 moun. Imedyatman, alelouya, yo fin lage l nan twou a, pa gen yon grenn k ap ret avè l. Menm pitit li te pote 9 mwa p ap ret avè l. Menm nèg sa a, e ki t ap trete l nenpòt jan an, lè l te rankontre avè l, k ap di, "Chéri, je t'aime, mwen renmen w, blablabla, blabla, li p ap ret avè l. L ap rete nan twou a pou kont li. Mesye, gen levanjil tèt anba n ap bay, alelouya, kenbe yo nan lestomak nou. Kenbe yo anndan lakay nou. Kenbe yo anndan chanm nou. Alelouya, sispann kokobe pèp la. Sispann mete pèp la nan fènwa. Mete yo nan limyè. Limyè, amen. Alelouya. Alelouya. Sa vle di, byeneme dan le Senyè, men sa m ap di. Amen. Pa mande sou rezo sosyo pou Sè Rose. Pa mande, li fè lèd. N ap mande tout lidè yo, si nou kapab jwenn, nou jwenn. Premyèman, alelouya, y ap mande kot mari a. M pa wè mari a, evanjelis Simi. Li gen mari. Kot mari a? Menm lè tout bagay yo pase konsa, li gen mari. Fò mari a ta fè entèvansyon. Èske se vre pa gen kòb pou antèman? Èske se.